al aplike pou yon travay Kanada ansanm avè m jodi a. An 2023, li vrèman pi fasil pou w kapab kòmanse yon demach travay nan yon lòt peyi, espesyalman Kanada. M la pou m ede w. M pral ede w fè l. Deja m di nou, tout pwosesis ki gen pou wè avèk deplase kite peyi w, se de pwosesis ki pran tan. Donk, mwen swete premye sa pou nou genyen, se pasyans. Kijan sa ap fèt? M pral mennen nou sou yon sit entènèt, n ap wè travay yo pou kont nou, tout kalite pwofesyonèl y ap chèche. W ap chèche sa ki koresponn ansanm avèk ou an, w ap postile pou li. Imedyatman ou fin postile, ou tou rantre nan yon demach rekritman. Lè yo fini pran w, gen yon premye entèvyou w ap pase, se yon entèvyou de preseleksyon. Lè w fin pase entèvyou preseleksyon sa a, ou seleksyone. Kounye a, yon anplwayè pral analize dosye ou, e imedyatman yon anplwayè pran ou, sèvis resouszimèn travay sa a pral ede w avèk kesyon imigrasyon pou jere kesyon pèmi travay ou, e imedyatman ou fin jere kesyon pèmi travay ou, w ap gen pou w rantre isit pou vin travay. Sonje ke ou pa gen yon goud w ap peye, e menm si ou ta gen yon ti kòb ou bay, yo prè pou yo kapab ranbouse w yo. Depi kounye a, mwen swete nou abòne avèk paj la, pataje videyo a, kite yon kòmantè si nou gen kesyon, paske m ap vrèman, n ap wè ke m reponn kòmantè yo souvan, m reponn kèk kòmantè yo egzak. Pwochen videyo m ap lage a, li pral gen pou wè avèk CV, kijan pou nou fè CV, paske nou konnen yon CV pa yon senp bagay ou jis gen nan tiwa w, depi w jwenn yon djòb ou jis rale menm CV sa pou w bay. Pwochen videyo a ap pale nou de CV. Aprè sa, m pral pale nou de kesyon entèvyou, kijan pou nou prepare nou, eksetera. Ann ale ansanm, gen pasyans, paske non sèlman m ap montre nou travay la, men m ap eseye aplike nan yonn kòm yon similasyon jan m konn abitye fè a. Jan m te di nou an, nou prale sou sit H360 Ressources. Ya, men sit entènèt la, m ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou n kapab wè. Sa se sit ki genyen travay la. Lè nou rive, n ap wè sit la li an anglè la. Pou w kapab mete sit la an franse, w ap klike isi sou 3 ti bar sa yo nou wè anlè epi adwat. Epi w ap klike FR se franse, EN se anglè. W ap klike sou FR ki vle di franse. Pou n kapab pi alèz. Nou wè sit la li vrèman an franse la, nou kapab li tout enfòmasyon sa yo si n vle. Men nou ka ale dirèkteman sou travayè. Nou klike sou travayè. N ap wè sa se tout enfòmasyon yo bay sou pwosesis travay, eksetera. Sa se nou menm k ap gen pou nou li yo. Men apre sa, n ap klike sou sa ankò. Epi n ap klike, n ap tcheke sou anplwa disponib. N ap desann paj la. Ou jis klike sou rechercher. Donk, nou jis klike kategori, y ap ba w tout travay, tout kote yo ye. Nou pa bezwen ekri anyen isit, epi nou klike sou rechercher. Kounye a, li vin ba ou tout travay ki genyen. Men kijan paj la parèt. W ap desann pou li, nou wè premye djòb ki genyen se manager recrutement international, bilingue français. Sa a se de pòs ki yon ti jan pou moun ki gen pi gwo nivo. Si yon moun ou konn abitye travay nan ressources humaines Ayiti, eksetera, ou kapab klike sou li. Nou wè tout djòb ki genyen, opérateur, opératrice de râpeuse, n ap klike sou yo pou n kapab wè, mwen m p ap ka montre nou tout travay ki genyen. Inspecteur, inspectrice initiale dans la fabrication des produits en caoutchouc, manutentionnaire, men se djòb sa m pral montre nou, cuisinière, cuisinier, cuisinière. Nou klike sou djòb sa, nou wè djòb la men kijan li ye, se yon pòs ki ouvri nan kad demach imigrasyon tanporè nan pwovens Kebèk. Se nonb d'ouverture se 2, sa vle di se 2 moun y ap chèche pou li. Niveau d'études ke yo mande se diplôme de l'enseignement secondaire, sa vle di fò w fè lekòl segondè. Si w gen yon fòmasyon an kwizin, li yon an plis, li yon diplis, men ou pa oblije genyen l. Ane eksperyans reliye a lanplwa, ki se 3 zan e plis eksperyans antanke kwizinye. M ap fè yon videyo pou m kapab pale nou plis sou kesyon eksperyans, kijan pou montre ou gen eksperyans nan kesyon kwizin, ok? Y ap peye w 17 dola kanadyen pa è, franse, se franse avanse. M espere ke n ap ka kominike an franse. Epi nonb dè de travay pa jou se 8 è, se kòmsi yon shift 8 è, 4 è PM. Sa se tout responsablite ke yo mande moun sa yo, fonksyon prensipal, eksetera. Se de ti bagay ki byen fasil. Prepare manje, respekte resèt restoran an, aplike règ ijyèn epi pwòpte, sekirite travay, eksetera. Nou pa bezwen enkyete nou pou sa yo, depi yo pran w, y ap toujou ba w yon sòt de training pou w kapab fè l. Kounye a nou pral postile pou travay sa. Nou klike isi, postile pou, si ou gentan gen yon dosye sou sit H360 Ressources, w ap jis mete email ou an. Men si ou poko genyen l, w ap ekri nouvo email ou an. E sa m pral eseye fè, m pral ekri nenpòt email pou m ka montre nou. M ekri Joseph Lundi, men se email pa nou pou nou ekri. M jis ekri yon email konsa pou m kapab montre nou kijan pou n fè enskripsyon. Nou fè suivant, epi paj la vin parèt konsa, ok? Profil du candidat. Premye sa nou pral fè, se nou wè yo di ou dwe ranpli tout chan ki obligatwa yo, tout ti kote nou wè ti etwal wouj sa, ti asterik sa, li obligatwa, ok? Sa se CV w pou kapab mete. W ap klike sou youn nan sa yo. Si CV w se sou òdinatè li ye, w ap klike sou li. Epi ou pral chèche CV a. Si se sou Google Drive, ou pral pran Dropbox, OneDrive, etc. Moun ki konn kisa sa yo ye, y ap konprann sa m ap di a. Mwen menm, an atandan, m di télécharger votre CV ultérieurement. Se mwen menm ki di l konsa paske m poko ap mete CV, ok? Ok, ban m mete non mwen, Lundi Joseph. Epi m ap kreye yon modepas. Epi m ap antre menm modepas la ankò. Apre sa, fòk mwen mete yon foto, ok? W ap klike sou sa yo, kote foto a ye a, fòk ou mete yon foto nan pwofil ou an. W ap klike, pa egzanp, m gen dwa sou download, se te la foto m yo ye, pa egzanp, m gen ti foto sa, m gen dwa di, ok, m ap met foto sa sou li. Sa vle di, imedyatman ou mete fichye a, nou ta sipoze wè li parèt konsa. Se menm jan l ap ye pou CV a. Idantifyan an, se non ou, se kòmsi se yon pseudonym, ok? Ou mete, ban m jis mete Lundi Joseph. Kounye a, pou mete non ou, m ap mete Lundi, ki se prenon m. Si w gen yon dezyèm prenon, w ap mete l, epi w ap mete siyati ou, Joseph. Non konplè similè sou paspò. Sa vle di jan l parèt sou paspò ou, ou mete Lundi Joseph. Se jis yon fason pou m di nou, depi w nan dosye sa yo, fòk ou gen paspò. Epi sa se imel la k tou monte. Epi telefòn, m pran selilè, epi lè yo mande m telefòn nan, m ka mete, m mete sa. Sa se nimewo telefòn mwen m mete, w ap met nimewo telefòn pa w la Ayiti, men toujou sonje pou mete plis 509. Ban m fè l konsa. Yeah, sa se nimewo telefòn mwen m mete. Sonje pou mete plis 509, paske se Ayiti ou ye. Si w vle mete yon lòt nimewo telefòn, w ap klike isi. Ok? Then, w ap desann pou adrès. Adrès tip, se te lakay ou, w ap mete home. Se te adrès travay ou, w ap chwazi work, ok? Mete home, epi m pral ekri adrès la, ki se 17 rue Métellus, Port-au-Prince. Kòd postal, se te Dèlma m rete, m mete HT 6120. Pou chèche kòd postal ou, tape sou Google, epi ou mete, si w te Kafou, mete kòd postal Kafou, Ayiti, y ap ba ou l. Peyi, epi m chwazi peyi mwen, ki se Ayiti. Ok? Epi y ap mande w ki kote ke w tande pale de nou, ou ka di medya sosyo, paske se mwen menm ki pale w de yo. Epi ou kapab di se sou Facebook ou tande pale de yo. Se te sou LinkedIn, ou di LinkedIn, nenpòt jan sa ye, ok? Kounye a nou pral nan edikasyon. Nivo akademik, w ap, si e te sèlman lekòl segondè, w ap mete segondè. Si w te fè yon lòt bagay apre lekòl segondè, yon bagay teknik, ou mete pòs segondè. Epi ki diplòm ou pran, ou kapab di ou pran sètifika an kwizin, si w te pran yon sètifika an kwizin, oswa nenpòt lòt la, nan sa w te pran. Epi domèn restorasyon, ok? Epi w ap mete non lekòl la, École Professionnelle Excelsior, se yon egzanp. Èske ou fini a lekòl, èske ou te fini avèk kou a, oswa w ap di wi, si w te fini avè l, si w pa t fini avè l, w ap di non. Epi w ap mete dat ke w te kòmanse kou a, ann di ke moun nan te kòmanse l 9 janvye 2020, epi li te fini l fevriye 2021, ok? Ann di se konsa moun nan te fini l, ok? Ri Pòtoprens, Ayiti, ok? Si w vle mete plis edikasyon, w ap klike la, epi l ap vin ba ou yon lòt espas konsa pou mete lòt etid ke w te fè, ok? Sa, e si ou te pran yon diplòm, w ap mete l la, si w te pran yon lisans, ane a, w ap mete l la. Eksperyans pwofesyonèl, w ap mete restoran, pa egzanp, ou di w te travay nan Judith Restaurant, te kuizinyè an chèf, vil Pòtoprens, epi w chwazi peyi a, ou mete Ayiti. Sonje ke sa l ap diferan pou chak moun, sa depan de peyi ou ye a, si w te fè eksperyans lan, w ap mete sa k gen pou wè a. Se mwen menm ki jis fè yon similasyon pou nou kapab wè. M ap toujou raple nou sa. Èske ou gen yon atestasyon oswa sètifika de travay ki disponib pou travay sa? Pou djòb sa, pou travay ke nou bay la. Sonje ke ou gen dwa nan yon travay, travay la ka ba w yon lèt, li di ke w ladan l, si w genyen l w ap di wi, si w pa genyen l w ap di non. Si w genyen l, si w di wi, sonje ke yo ka mande pou w bay li, ok? Yo ap mande w dat ou te kòmanse travay la, dat ou te fini travay la, si w toujou ladan l, w ap di kote ladan l. Dat ou te kòmanse, ann di w kòmanse fevriye, ann di 22 fevriye 2021, piske ou fin lekòl ou 2021, si w te fini travay la, w ap mete ou fini l, ok? Salè, Si se te an, kòm pa gen goud la, ou kapab toujou evalye l an dola ameriken, ou konvèti l. Epi, sa se pa ane, ann di pa è, HR la se pou pa è, nou chwazi è, epi ann di ke n te konn touche 17 dola pa è, ok? On egzanp wi, men piga n mete l twò wo, paske travay kwizin yo pa pou anpil kòb. Lè w pral dekri tout sa w te konn fè nan travay la, ou te konn prepare pla, coordonner les services de livraison. Mete tout sa w te konn fè. Pa e mwen menm k ap jis ekri kèk bagay la, ok, ou mete l. Jean Joseph ki te sipèvizè ou, ki tit li te genyen, manager en chef, ok? E si ou te kite, w ap di ke poukisa w te kite travay la, si w pa t kite, w ap jis di, je suis encore. Èske ou bay otorizasyon pou kontakte anplwayè w ap di wi, si w pa bay, w ap di non, ok? Ok, pou yo kapab kontakte l. Ya dokiman ou pral soumèt, paspò, yo mande ou pral sou òdinatè ou, ou pral chache paspò ou, oswa se te sou Google Drive oswa Dropbox w ap mete l. Permis de conduire, gen anpil djòb ki gen pou wè avèk kondwi, w ap skane sa yo, sonje paspò a se skane pou skane premye paj la. Permis de conduire, w ap fè de menm, w ap skane permis de conduire la epi w ap mete l la. E si ou te genyen, si ou genyen diplòm, certificat d'études, etc., fòmasyon, w ap skane yo, w ap mete la, relevé de notes, w ap skane yo, epi w ap ouvri yo sou òdinatè, kote w ye a, kote yo ye a pou w kapab mete yo. Men n ap wè sa yo pa obligatwa, ok? Dokiman soumi sa yo pa obligatwa, men m t ap konseye nou, depi nou genyen yo, se mete afè nou. Kounye a la, pou CV, n ap pran CV menm jan, n ap mete yo, epi pou fuseau horaire, an nou, m konseye nou chwazi sa ki gen pou wè avèk Toronto. Ok, m konseye nou chwazi Eastern Standard Time, Standard. Ok, m konseye nou chwazi sa, ok, America Toronto, paske lè sa li gen menm lè avèk Ayiti, si w chwazi yon lòt fuseau horaire, e yo pral rele w nan yon lè ki pa bon pou ou. Men si w ap viv Ayiti, ou mèt chwazi lè Eastern Time nan, ok? Epi yo mande w èske ou aksepte règ konfidansyalite, ou di ou aksepte, epi ou klike la, ou soumèt pwofil la. Mwen m p ap soumèt li paske se yon similasyon m ap fè pou nou. Se sa li ye. Pwochen videyo a, m ap montre nou kijan pou nou ranje CV nou. Sonje ke ou ka kòmanse sa, ou poko soumèt li, ou ka monte sou li, ou gade ki papye ke yo mande w, eksetera. Men sèlman lè w ap vini, ou jis klike sou Reconnectez-vous, candidat de retour, epi pou w kapab wè li. Kounye a, nou fin gade kijan pou nou postile nan yon travay. M konnen sa. Nou fin postile, mwen swete ke ou gen pasyans pou tann ke yo kapab reponn ou. M espere ke w ap pataje videyo sa a pou lòt zanmi w kapab wè l. M espere tou ke w ap toujou retounen sou sit la paske toujou gen nouvo travay ke yo bay. M espere tou ke w ap sonje se pa sèlman ou menm k ap aplike pou yon travay. Donk gen anpil moun k ap aplike travay. Tout tan ou kapab ranje dosye w pou kapab demake w de tout moun sa yo, li pi bon pou ou. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay tout moun.